Youn nan kòmantè ki fè atis yo pi byen, se lè w di, mwen se fanatik ou, men sa pa bon. Lè sa atis la santi ke ou vle l avanse. Èske w te konn sa? Èske nou konnen yonn nan bagay ke atis la ap tann nan men fanatik la, se fè kritik pozitif pou pèmèt ke li amelyore? Èske nou te konnen sa? Si w se fanatik yon atis, ou konnen w ap mache anba pòs moun w ap joure, ou pa janm kritike atis pa w la, ou konnen w pa itil li anyen? Paske lè w kritike atis pa w la, ou pèmèt li amelyore. Men lè se mache w ap mache joure anba pòs lòt moun, nan ki sans ou itil atis sa la? M pa wè l. Ou konprann? Donk li enpòtan lè w se fanatik yon atis pou w fè, pou w bay lanmou, answit pou w kritike l lè sa merite pou w kritike l. Lè sa ou ede atis ou a avanse. Donk se yon konsèy.